Good evening everybody, how are you doing? Welcome to my channel. Bonswa tout moun, kòman nou ye? Byenvni sou channel mwen an ki se Verite a pa ka kache. E mwen salye nou tout nan non de Jezi Kris. Sa fè lontan nou pa lage videyo, men jodi a nou retounen. N ap mande w kapab swiv avèk nou kote nou pral pote yon ti kout ansèyman pou ou. I am going to read in Psalms 150 verse 6. Mwen pral li pou nou nan Sòm 150 vèsè 6. Ok. Let everything that hath breath praise the Lord, praise ye the Lord. Li di, se pou tout sa ki gen souf fè lwanj Senyè a. If I can give a topic, my topic is Why we have to praise the Lord. Di si n ap bay yon sijè, sijè a se Poukisa nou dwe adore Bondye? Why we have to praise the Lord. Ok, why we have to praise the Lord? The first, we have to praise the Lord for who he is. We have to praise the Lord for who he is. Nou dwe louwe Bondye. Poukisa nou dwe louwe Bondye? Nou dwe louwe Bondye pou sa li ye. Kounye a, kesyon nou te kapab poze. Now, the question you can pose, Who is God? Kiyès Bondye ye? Kiyès Bondye ye pou ou? Mwen menm mwen kapab di, Bondye se sovè mwen, li se mèt mwen. Oubyen tou, nou kapab di konsa, God is our Savior, our Redeemer, God is our all in all. When we see our country Haiti, we can say God deserve glory. Nou di, Bondye se sovè nou. God is our Savior. Bondye se sovè nou. God is our Redeemer. Bondye se redanmtè nou. E nou kapab di Bondye se tout pou nou. God is all in all. Nou kapab di Bondye se tout pou nou. Nou menm, sitou les Haïtiens, lè n ap gade peyi nou, lè n ap gade jan peyi nou ye, nou kapab di Bondye merite glwa. Lè nou gade, se pa bon nou pi bon. Se pa pi pi dwat nou pi dwat ki fè n ap respire. Lè nou gade jan pèp ayisyen ap fè yon mouvman, y ap revòlte, nou menm tou nou te kapab pase. Nou te kapab pase nan plas yon inosan. Menm lè nou pa koupab nou te kapab pase. Men s on gras Bondye fè nou. E sa fè, salmis lan di la, se pou tout sa ki gen souf louwe Senyè a. Nou menm tou, nou dwe louwe Seyè a. Pa bliye nou di, Why we have to pray the Lord for who he is. Poukisa, poukisa nou dwe louwe Bondye? Nou dwe louwe Bondye, we have to pray the Lord for who he is. Nou dwe louwe Bondye pou moun li ye. Bondye se sovè nou, li merite glwa. Dezyèm bagay la, the second, we have to pray the Lord for that he is doing in our life. Life. Nou dwe louwe Bondye pou sa l ap fè nan lavi nou. Nou dwe louwe Bondye pou sa l ap fè nan lavi nou. If God wasn't omnipresent in our life, we can't be there anymore. Si Bondye pa t prezan nan lavi nou, si Bondye pa t omniprezan, lè konsa nou menm nou te kapab di nou pa la. Se pa pi bon pi bon, frè m, sè m. Jan peyi a ap avanse la, se pa pi bon pi bon. Penpòt kote w ta ye a, se pa pi bon pi bon ki fè ou la toujou. Men s on gras ke Bondye fè w. If you can find a work, thanks God for that. Si w kapab twouve yon travay, remèsye Bondye pou sa. Gen anpil moun k ap chèche yon travay, men yo pa kapab jwenn. Ou menm, si w wè Bondye fè w gras, ou kapab jwenn yon travay, ou dwe remèsye l pou sa. Salmodye non l pou sa. For everything you have and you can receive, you have to pray the Lord for that. Pe enpòt sa ou kapab genyen oubyen ou kapab resevwa, nou dwe remèsye Bondye pou sa. Nou dwe remèsye Bondye pou sa. When you praise the Lord, that isn't a gift you give him, but he worked for that. Lè w ap loure Bondye, se pa yon kado w ap fè l. Lè w ap loure Bondye, se pa yon kado w ap fè li. A ou di, ah, ban fè l kado sa. Non, Bondye travay pou sa deja. Lè w gade lavi w, kiyès ou ye? Nan ki fanmi ou sòti pou w la? Bondye travay pou sa, tande frè m. Bondye travay pou sa, tande sè m. Bondye travay pou li jwenn louwanj nan men w. Ou menm ou dwe loure Bondye. Ou pa ka e lè w pral nan kilt yo pou ale an reta non. Ou dwe ale a lè pou w bay Bondye tout louwanj ke li merite a, pou w bay Bondye tout glwa ke li merite a. Pou bay Bondye glwa ke li merite a. Frè e sè, jodi a, mwen te vini pou m te ankouraje nou pou nou toujou louwe Leseyè. Pa janm sispann. Wi, pa janm sispann louwe Leseyè paske li merite sa. Bondye merite l vre, se pa yon kado w ap ba li, non. Bondye travay pou sa, e sa fè lè w ap loure Bondye, ou dwe ba l adorasyon an tout antyè. Ou dwe abandone w nan men l. Lage w nan men l. Ba li yon adorasyon, e yon adorasyon ki reprezantab. Yon adorasyon ki fè kè l kontan. Yon adorasyon ki pou leve Bondye sou twòn li. Ou menm k ap swiv nou, nou ankouraje w avèk vèsè sa. Ki se Sòm 150, le verset 6, pou ou salmodye non Bondye, pou ou glorifye non l, pou ou pa janm sispann louwe Bondye. Let's keep on praising the Lord, don't forget he deserve it. Ann kontinye loure Bondye, loure l, loure l, loure l de jou an jou e forever. De jou an jou e pou toutan nou dwe toujou kontinye loure Bondye paske li merite l. Gen anpil moun ki pa ka konprann sa. Ou wè gen de adorasyon, gen de pwoblèm ou gen, se nan adorasyon pou l ale. Gen de bagay pou Bondye fè pou ou. Malgre li gentan travay pou li deja wi. Men pliske ou nan adorasyon e Bondye ap kontinye fè lòt travay pou ou. An nou loure Bondye. Let's praise the Lord. Mèsi paske ou te gade videyo sa. Mwen swete ke Bondye beni ou e ou menm ou kontinye loure Bondye. I wish God bless you and you keep on blessing the Lord for who he is. Goodbye, see you soon. May peace of God with you.